Bonswa, kòman nou ye? Mwen se Janique Fontilie, mwen retounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se kisa l ye mes amours? Videyo jodi a se yon ti prank. Mwen pral prank Kevinson pou nou, m ap gade ki reyaksyon li pral di. Nou pap ka kontinye avèk chanèl la ankò, twòp bil pou nou peye. M ap di bagay yo yon ti jan konplike pou nou. M pa konnen, m pa konnen ki reyaksyon l, m pa konnen kòman l ap wè sa, m pa konnen, m pa konnen. Ann al gade avè m, ann al gade reyaksyon l. M pral prank li pou nou wè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Hola, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou byen? Kevinson salye nou. Kevinson salye nou. Videyo jodi a se kisa li ye mes amours, m te gentan di nou sa deja jodi a. M pa kwè tèlman gen kè kontan. Pa gen kè kontan pase fò m di Kevinson sa, m pa ka kache sa, m pa kapab. Kòm ou konnen se etranje nou ye nan peyi a, ou konnen sa ke? Ou konnen se imigran nou ye, nou soti lwen pou nou rive la. Nou soti jis Ayiti. Ou konn sa? Nou soti trè lwen. Ou konnen, bon, m t ap travay, ou konnen m pèdi travay mwen akoz maladi, akoz pandemi an, kovid 19 la. Bon, fòk nou peye kay la, nou gen anpil bil pou nou peye, fòk nou achte tout bagay met anndan pou nou itilize chak jou. Bagay yo, yo difisil pou nou. Ou konprann sa m ap di w la? Wi, m konprann. Ou wè ou pa al lekòl, tout lekòl fèmen, bagay yo prèske pa fonksyone, menm federal fèmen. Wi. Akoz maladi sa k ap pase nan lemond antye, yon kriz mondyal, ou konprann? Yon kriz mondyal. Li difisil pou nou tout. Li difisil. Sitou pou nou menm ki imigran, ki etranje. M pa konnen kòman n ap fè sa. Se vre, nou te kòmanse chanèl YouTube la, li vrèman enteresan, men w konnen, san entènèt la, nou pa ka fonksyone. Fò nou peye Wi-Fi la. Bil chak mwa yo, fò nou peye yo, e yo anpil. Fò nou peye kay la. Nou pa ka dòmi nan lari. Hum? M pa konnen bagay. M poko janm ka jwenn travay. Bon, peti komès m ap fè a, li p ap reponn ansanm avèk bezwen nou. Ou konprann? Li p ap kapab, li p ap ka reponn ansanm avèk bezwen nou. Sa w wè? Nou p ap ka kontinye avèk chanèl la ankò? Sa k ap peye entènèt la pou nou? E si m pa gen kòb, m pa genyen? Hum? Hum? Kisa w wè? Pale non, pale. M pa konnen non. Men se pa w pa konnen, fò w di m yon bagay, bon se mwen menm ansanm avèk ou ki la, fò w di m yon bagay. Hum? Nou p ap ka kontinye avèk life la. Avèk chanèl la? M si nou pa gen entènèt. M apral mete 15 reyal kat. Ou gon telefòn, m gon telefòn, m pral mete 15 reyal kat. Pou 2 telefòn yo se 30 reyal pou m gentan genyen. Hum? Ki pa ka menm fè nou 8 jou. Si m pa gen wifi la, kòman m pral fè pou m chita pou m fè videyo, filme tout bagay, lè fini m met sou entènèt la? Si m pa gen entènèt la, m p ap kapab non. Si m pa gen kòb pou m peye wifi la, y ap vin koupe l wi. Bil peyi etranje, se chak mwa wi pou peye l, dat pou dat wi, depi w pa peye l, y ap koupe l. Kay la depi nou pa peye l, y ap vin mete nou deyò. Hum? Sa w wè, kisa n ap fè? N ap oblije Fèmen kanal la. Wi. N ap oblije kite yo koupe entènèt la. Sa fò tris. E vre? Ou te renmen kanal la? Ou enterese anpil? Piga w kriye non. Non, m p kriye. Pa kriye. Priye, Bondye konn tout bagay, tande. Bondye konn tout bagay. Chak fwa yon pòt fèmen, l ap ouvri yon lòt pòt. Ou konn sa? Depi yon pòt fèmen, Bondye ap toujou, Bondye ap ouvri yon lòt pòt. Paske se li ki mèt nou. Si zwazo yo ki nan bwa li ba yo manje chak jou, kòman pou nou menm, en? Nou pa bezwen enkyete nou. Hum? N ap sèvi yon Bondye ki vivan. Hum? Sa n ap fè, n ap priye. Wi, n ap priye. N ap priye pou Bondye nan syèl la ki gen tout pouvwa voye pwi de benediksyon li nan mezon an chak jou. Se pa nan mezon nou sèlman non. Nan tout mezon. Ok, nan tout mezon, nan lemond antye. N ap priye pou Ayiti, pou Bondye ede pèp nou an, pou Bondye ede peyizan parèy nou yo, pou y ba yo manje, pou y beni yo, pou y ba yo lopital, pou y ba yo mwayen pou yo fonksyone. Hum? Nou renmen peyi nou, nou ta renmen vwayaje, nou ta renmen tounen nan peyi nou. Jan w toujou di nou vle al Ayiti, paske sòt Ayiti piti. Hein? Ou pa t ap kontan ale? E pa hum pou di non, se pou pale. Wi. Wi, m t ap kontan ale. N ap priye. M konnen w pa tèlman konn priye byen kreyòl, men w mèt priye pòtigè wi. Hum? Ebyen oke. Priye. Priye byen wi. Priye byen. Priye pou Bondye beni nou, pou Bondye pwoteje nou, pou l ba nou sante, tout moun nèt. Hein? Pou l beni Ayisyen yo, pwoteje yo pou nou Ayisyen parèy nou yo. Nou renmen yo anpil. Hein? M konnen w gen anpil lanmou nan kè w menm jan ak manman w. Wi. Ok. Apa w gentan pral kriye? Piga w kriye non. M pap kriye. Ok. Hey, priye, priye pitit mwen, priye. Deus que está no céu, santificado seja o seu nome. Jesus, por favor, ajude todas as pessoas que precisam. A gente está passando por um momento difícil. Uma pandemia matando todas as pessoas. Ajude eles, Senhor. Ajude o Haiti, Senhor. Ajude eles mudarem um pouco, Senhor. Ajude todos aqueles que precisam de você e ajude aqueles que precisam de um trabalho, aqueles que não podem comer, aqueles que estão morando na rua, os doutores que estão trabalhando, Jesus. Ajude eles e ajude aqueles pacientes que estão no hospital não podendo se mover, Jesus. Ajude eles. Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amèn, amèn. Wou, priye byen, pitit mwen. Ah, amèn. Bondye beni pèp ou a, beni nou, pwoteje nou. Men pitit mwen ap rele w. Amèn. Amèn. Amèn, amèn, amèn. Se sa ki rele prank lan, tande. Mezanmi, mes chéris m yo, mwen prank Kevinson, Kevinson pran, Kevinson manke kriye, dlo prèske sot nan zye l. Konsa l ye wi, li sansib, li pa mal pou kriye. Li sansib menm jan ak manman l. Mwen menm nou wè jan nou wè m pa mal pou ri a, konsa m pa mal pou kriye tou. Kè m sansib! Li sansib menm jan ak manman l. Sa wè n ap toujou kontinye avèk chanèl la. N ap toujou travay pou nou pote bèl videyo. Si nou kapab, n ap kontinye. Wi, n ap kontinye. Bondye ap ban nou fòs epi l ap ede nou. Wi, l ap ede nou. Gade kòman li enterese. Mezanmi, mes amours, nou wè kòman Kevinson pran nan prank lan? Hee! Kevinson manke kriye. Nou wè sa? Ede m kontinye ansanm avèk chanèl la. Ede m grandi chanèl la mes chéris. Mwen renmen nou anpil. Mwen apresye travay nou. Nou vini, nou enskri, nou kòmante. Mèsi, men travay la anpil. Nou manke anpil toujou. Ede nou, ede nou pou nou grandi chanèl la. Ede nou avanse. Oh! Avan m ale fò m ban nou yon ti blag. Nou konnen m renmen bay ti blag. Avan m ale fò m ban nou yon ti blag. An atandan ban m ranje cheve yo. Wi, fò di m santi m tèt fè mal. Wi. Avan m ale fò m ranje. Wi. Fò m ranje cheve yo. Ala bagay se lè cheve pa fin pou ou nèt. Men ou tèlman renmen cheve sa. Avan m ale fò m ban nou ti blag, fò m ranje cheve yo. Lè cheve pa fin pou ou menm. Ou tèlman renmen cheve sa. Ou gon jan w ranje l la. Kevinson di, manmi, e cabelo falso yo ye wi. Nou konnen nan lang pòtigè a yo di cabelo falso. Cabelo falso yo ye wi. M di wi pitit mwen, fo cheve yo ye. Men s achte pa chè yo m mete yo men m renmen yo. Premye fanatik mwen wi mes chéries. Premye fan mwen, mwen menm avèl ki sou chanèl la nou 2 nap toujou jwenn. E li vrèman entèresan, li entèrese m anpil avèk chanèl la. Li nou wè li grandi. Li grandi, li gwosi, li fin jènjan. Li di m konsa, blan yo tèlman renmen mande moun kont. Pè sa yo, menm timoun yo mande kont, tèlman yo pale anpil. Yo di konsa o m se tati l, m se matant li. Bon sa nou bezwen ap mande yon timoun sa kiyès ki manman n, kiyès ki pa manman n. Yo di o m se tati l. M di wi. Mwen di wi, pa okipe yo. Tout tan Kevinson pote m plent pou yo wi tèlman y ap mande l kont. Moun sa yo pale anpil. Wi mes chéris, jodi a se prank sa m te prepare pou nou. Nou pa wè Kevinson pran nan prank lan? Li sansib, kè l sansib menm jan sanm avèk manman l. Hein? Mes chéris, ede nou grandi chanèl la. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi. Bye! Oh, fò m fè ti bizou pou nou. Ciao! Ciao. N ap rankontre ankò nan yon lòt videyo.